Poko. Depi lotrefwa gen yon bagay k ap pase m pa ka konprann. Pastè pa gen tan pou mwen, se sèl nan legliz la li rete. Sanble sa k fidèl legliz sa wi te marye. Fò m ta poze l kesyon sou sa pou m ta konnen kisa l ap regle legliz la konsa ki fè l pa ka gen tan pou mwen nan kay la. Bagay sa tèlman domine m, se yon lòt bagay. Fò m konnen de ki prevyen, de ki mannigans, pastè pa gen tan pou mwen an. Ban m rele pastè menm. Pastè! Pas! Alo ma belle. Jack sa nou ye? Monchè mwen madanm mwen rele m. Mwen bezwen pale ansanm. Sa mon chéri? Nou pa gen pwoblèm n ap pale aprè. Mwen konnen gen anpil bagay pou diskite. Mwen pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, sa pase? Bon, se yon ti kesyon mwen bezwen poze la. Ki kesyon w ap poze m la? Bon, sa fè kèk tan, m wè jan w te ye a, m wè ou pa konsa. Mwen, franchman, m pa gen kontwòl. M pèdi kontwòl ou nèt ale. Cheri, poukisa w oblije ap doute de mwen konsa? Men si m wè w chanje, se tou nòmal pou m rele w pou m pale avè w pou m konnen. Ou panse l fè byen? Se sa k byen an menm. Se si m t ap soupire, m te kenbe l, m pa t di w sa, se li k t ap mal. Men depi m rele w m di w sa, se byen l ye. Ou ka konprann. Men ou konnen ke m gon legliz m ap dirije. Mwen se bèje a. Mwen gen anpil privilèj pou sa. Pa bliye ke legliz la peye ladim. Fòk mwen ede manm yo nan nivo ke m kapab. Sou le plan ekonomik, sosyal, espirityèl tou. M ka konprann ke m manke gen tan pou ou. Men se pa fòt mwen. Pa bliye ke m gon apèl. Se Bondye k rele m, se pa mwen k chwazi vin pastè. Se pou anpil moun ap chwazi pastè, men se pa mwen k chwazi pastè. Men depi avan, pou m di la, responsablite ou te gen yo, ou pa t janm gen yo kounye a se kounye a ou vin gen yo. Ouff, kèt. Monchè, sa w vle m fè nan sans sa? M dwe kite manm mwen yo ale nan lanfè pou tèt fanmi mwen? Non, mwen m pa di w sa, men chak bagay yo tou fò w konnen kòman w ap kontwole yo tou. Cheri, menm responsablite ke m genyen anvè fanmi mwen, se menm responsablite sa m genyen anvè legliz mwen. E responsablite anvè legliz la, li plis ke sa. Cheri, m swete w konprann mwen, donk m vrèman dezole. Se vre, sa w di la vrèman. E antanke pastè, m pa kwè ke m te ka oze nan lòt fanm, se sa w vle di m? Pa rapò. Bon, m pa rive jiske la. M pa rive Men cheri, si w ap doute ke m pa ba w tan. Ebyen kounye a, ebyen kounye a pa gen pwoblèm, pran swen legliz la. Ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap eseye ranje sa. Dakò. Men antanke pastè, w pa oblije ap doute de mwen. Ou konnen kiyès mwen ye. Non, mwen pa rive jiske la, mwen di w. E m toujou di sa, si gon pastè k pral nan syèl, mwen m pa ka pa ladan l. Mwen konnen sa. E m rete kwè ke w ap bò kote m nan paradi a cheri. Jiskaske Jezi Kris retounen. Mèsi ma belle. E an pasan m wè w byen bèl. Nan dam m pwale la. Nan dam? Oh! Jodi a se mardi vre, dam nan vini. Kisa w ap pote pou mari w lè w retounen? Kòm se bagay legliz yo bagay m ap pote kèk beniswa Letènèl pou ou. Ah cheri. Pa okipe w. M konnen kanmenm w ap pote yon bagay pou mari w. Ebyen kanmenm sa m jwenn sou wout mwen se li m ap pote pou ou. Wi dakò cheri m panse lè w vini n ap pale. Dakò. E anplis, ah gon moun m pa ka pa voye salye nan dam nan. Kiyès moun sa a? Ah wè kiyès? M pa wè ki moun. Soti Pòtoprens lan. Dam ki soti Pòtoprens lan. Christine? Oh non non, sè Titine. Ah, konnya ou te gentan ap bezwen bal ti sinon pou sa? Men poukisa cheri, waw, sa deranje w paske m rele l sè Titine? Bon m konnen se sè Christine li rele m pa rezon pou te gentan ap bay ti sinon. Kòm se la gon amitye ki gentan vin twò près pou mwen ansanm avèl legliz la. Ah ok dakò cheri. Men m espere w salye l pou mwen dakò? Ebyen ok dakò m ap fè sa. Ouff. Gad mesye gad yon fanm. Papa. Sa poko janm gen men. Mwen fèk pran sispèk epi yo gen rezon. Ah. Mwen pa mwen k ap vin ranje peyi an menm de mwen. Pa mwen sèl ki pastè. Ah, fatige. Kèt! Pa m bliye kaye apèl la, fò m ta al pran l wi. retounen m al pran l, paske san kaye a, m p ap ka wè moun ki prezan ak moun ki pa prezan. Kòm pastè konprann li ka veye. Pa rans ki gen isi mesye. Konnen l pa konn. Sa vle di, Salomon te gen konbyen pil madanm li konn ap vann paske l pa sa pa ka Janm wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Sa m poko fin konprann. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Titi, tande pou m mande. M pa tande l depi kèk tan. Alo Titienne. Oh mezanmi. Pou dat m pa tande w sa k pase? Ah bon se madanm mwen m di pou salye w legliz la. M pa Oh oh li sot manke ban m nan zen m la. Li sot manke ban m nan zen wi. Oh kareman l ap mande m kòman fè m ap ba w ti sinon Titine sa k pase ah. M gen lenpresyon gen moun legliz la ki kòmanse ba l tripòt sou nou. Ah non oh, li mele gèt mwen. Ah ou konnen bon flannè epi bon pastè tou. Pou letènèl. Ah Bondye ranpli m avèk onksyon pou m defann ou. Non, rete an plas. Oh, sa vle di ou pa pral nan dam apremidi a? Oh, ki mirak. Ah, nou sot depase apèn la, men nou pap vini non. Ay di, ou ta prefere vin lakay mwen olye w al nan dam nan? Bon, m konprann. E si bagay sa soti, ou konn ki eskandal ti bagay sa ap fè legliz la? Men wi, men ankò mwen pèsiste, madanm mwen pa ap vini deja. Timoun yo pa la, se timoun pati. Ah, m pa pwoblèm non cheri. Ah, m toujou di w sa, m pa gen tan marye se ou menm ki t ap mare mwen. Ah, kòm pou legliz, m te renmen avèk depi timoun piti. Jan se t avèk li dayè. Ou pi konn pale ke li, ou pi bèl fanm, ou gen pi ah, afè sa, gade ou te fè yon moman pase menm. Afè sa just rete nan tèt ou menm, pa konn kilè m ap bliye. Pandan mwen pa konn karese non cheri, yon timoun legliz li ye, bon se yon pakèt bagay se pa ou menm ki ouvri lespri m nan, ou gate m wi. A wè cheri, m toujou di sa, chak fwa m wè w m anvi kanpe an mòd pastè Amel. Ou pa konprann? A pa vre. Sa di cheri w gon bèl bouboun. Ah! Ebyen ok. Ah. Pa gen pwoblèm cheri. Ah madanm mwen, Bondye pap vini deja, m ap tann ou wi, pòt la rete gran ouvri. Ap fè l vini cheri, kay la pou ou. Koze k gen isi?